Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl lan, se yon imans e reyèl plezi pou ke nou kapab rejwenn nou sou platfòm nan, nou va kontinye pale ou sa ki fè aktyalite, enben, e an Ayiti tankou nan peyi letranje. Men, e nou gen pou nou pale ou jodi an de challenge nou ki ap mache trè byen e nou gen anpil moun ki nan batay lan pou yo kapab genyen enben kado Nowèl la, kado nativite an ke Sikovida Faniel enben ap fè. E fò m di nou byen konsènan e pwen nou genyen pou jodi an, Premye sa na va pale, na va pale ou de imigrasyon nan Repiblik Dominikèn, gwo desizyon ki pran e sèt fwa si, e na va genyen pou nou fon ti touche ensekirite a an Ayiti, e na va genyen tou pou nou touche gran delegasyon ke Prezidan Jovenel Moïse li menm li voye e an Repiblik Dominikèn. Men avan nou kontinye avèk enfòmasyon nou pou jodi a, nou vle pran yon ti tan tou piti pou nou kapab remèsye chak grenn moun ki dakò nou parèt nan TV lakay yo, ki pa dakò pou nou kapab pote enfòmasyon sa ba yo, kèlkeswa kote yo ye atravè mond lan. Fò m di nou se yon pakèt peyi nan mond lan ki ap koute nou e nou di w mèsi pou sa. Gras a ou, enben nou genyen mwayen e opòtinite pou ke nou kapab touche kantite de moun posib. San ke nou pa pèdi tan, nou pral antre dirèkteman nan e sa nou genyen pou jodi an. Aprè poz lan, n ap tounen. Merci, de toute façon nous revoici. Premye gran pwen na va genyen pou nou diskite jounen jodi an, se ke imigrasyon nan lakou Repiblik Dominikèn, enben chanje fizi yo depòl pa rapò a tout sa ki soti. E sèt fwa si se pa ni nan pawòl, se pa ni nan bèl diskou, se nan, enben, prèv. Nou sonje depi kèlke mwa, E genyen yon kesyon de plan nasyonal de regilarizasyon ki ap fè aktyalite kote ke imigrasyon pa te deside renouvle yo. E fò m di nou, fò m di nou byen, e plan sa li kòmanse avèk gouvèneman Danilo Medina an 2014 ki pwal abouti jiska mentnan an 2018, pi fò plan sa yo ekspire, enben e gouvèneman an te kanpe yon ti jan rèd zo blòd pou ke yo te pwolonje pwosesis la. Nan pawòl, yo pa di yo p ap renouvle l ban, bay, bay nou, bon, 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 mete m ladann, bay nou, e men, e nan aksyon yo, sa pwouve ke yo ap jwe de les mains et les pieds pou kapab enben, mete Ayisyen deyò nan peyi an, e se yon bagay ki p ap fasil. E nou genyen anpil moun ke nou te kon, nou te depoze pou yo, e moun, gen moun ki kòmanse resevwa, e se yon bagay a felisite. E mezanmi, moun ki kòmanse resevwa yo, yo pa bezwen rele m pèsonèlman pou felisite m, ou mèt pase anba videyo an, lage ti kòmantè la, di ke wi, E mwen te, si Covida te ede mwen, mwen reyalize, mwen jwenn ti kanè plan an. Fò m di nou, pou moman sa kounya la, Repiblik Dominikèn gon ti jan, e kenbe bagay yo yon ti jan, li apeze bagay la. Li pa grav jan otrefwa yo te kenbe nou, se tankou m ta di, yo kenbe w yon fason yo pa ba w lè pou ekspire. E moun yo kòmanse jwenn sa fè m plezi. M genyen anpil moun ki kòmanse rele m di m Sicovida mèsi anpil e yo menm voye foto a ban mwen. Pou de rezon byen detèmine mwen pa ka pataje foto kanè plan nasyonal de regilarizasyon an men sèl sa m konnen m ka di nou li de koulè blan e fon foto moun nan ladann nan li wouj e se e sa ke mwen kapab kominike nou. E sa vle di moun yo kòmanse resevwa dokiman yo jan nou sot tande la. Mwen pa ka voye yo ban nou pa mwayen de pridans e konfidans paske yo pa t ban m manda pou ke mwen pibliye jan de foto sa yo. Men kòm mwen se yon moun ki trè konfidan, E mwen di nou ke yo kòmanse resevwa yo. Sa ban mwen plis ankourajman pou ke nou kab kontinye travay nan kominote ayisyèn nan. E dezyèm pwen nou pou jodi a, jan ke nou te anonse, enben, ensekirite an Ayiti ap vale teren. Sèt fwa si, se madanm yon anplwaye, enben, ki nan Palè Nasyonal, ke yo arive kidnape. Pandansetan, yo libere doktè ke yo, Thélémaque, ke yo te kidnape depi kèk jou. Fò m di nou, jan de frap densekirite sa yo, pèp ayisyen an p ap dòmi, li plizoumwen gen yon ide de kote jan de zak malfwa sa yo e soti, paske nou kapab wè imedyatman DG a monte, li kòmanse gen bon travay ke l ap fè. Enben, gen yon gwoup ayisyen ki pa renmen Ayiti e ki depoze plent pou li, plizoumwen nou ka rive e konprann sa. Pandan e twazyèm chèf gang Anel Belizaire nan site, nan Village de Dieu, te travèse an Repiblik Dominikèn, enben lapolis dominikèn kenbe l avèk manda damne. E sisi, misye ap chèche mwayen retire kò l, men malerezman isit la pa Ayiti, tonton, e kèlke 24 èdtan yo ka gentan mete w anba kòd. E gen yon delegasyon Prezidan Jovenel Moïse voye nan peyi sa depi dimanch pase, kòm mwen te avèti nou deja sou yon premye videyo, enben ki gen pou wè avk, ki genyen ladan ni minis dèzafè etranjè, pou n pa di minis ayisyen k ap viv nan peyi letranje yo. Li akonpanye de tout ekip li pou yo kapab vin fè sa k rele, enben, yon vizit an Repiblik Dominikèn. Vizit sa a gen anpil pwen e nòmalman ki mansyone pa rapò a rankont ki fèt deja ke nou genyen, men nou p ap gen tan e ba ou tout detay ni eksplike w e nan videyo sa, na va prepare yon lòt videyo pou ou konsènan tout sa ki debat, enben, nan jan de rankont ke mesye de li menm, li te vini nan Repiblik Dominikèn, jiska mentnan li la, li poko ale, e se rankont k ap miltipliye. N a vini avèk plis detay pou ou nan yon pwochen videyo. Mezanmi, jan n tande l lan, se konsa sa ye. Èske genyen kòmantè posib konsènan fòmilè denskripsyon, padon, fòmilè dantre e de sòti an Repiblik Dominikèn? Mwen prepare yon premye videyo, mwen di nou ke genyen fòmilè an ki relanse epi ki an vigè. Mwen prepare yon dezyèm videyo kote ke mwen di me kòman pou kapab ranpli fòmilè la online. Ou ekri https 2 pwen etiquette pwen migration pwen gov pwen do, l ap voye w sou pòtal la. Finalman, mwen ban nou eksplikasyon nan mo de bienvenue, kòman ou kapab montre nou sa ki rele nimewo kòd de vwayaj lan, paske chak moun genyen yon nimewo, nimewo aplikasyon. Epi finalman, mwen eksplike nou 4 seksyon ki genyen ladann, se enfòmasyon jeneral, enfòmasyon migratwa, enfòmasyon de dwàn, epi finalman enfòmasyon ki gen pou wè nan salut e sante. Sante piblik. Sa vle di, mwen ranpli premyè seksyon an, e piske m p ap vwayaje pou le moman, mwen pa oblije ranpli tout rès yo. Men, si toutfwa nou vle, vous savez, pour vous, li pa gen twòp sakrifis, li pa gen sakrifis ki twò gran, enben mwen kapab toujou ranpli fòmilè lan, men m ap toujou kite dènye seksyon an, oubyen, e jis pou m kapab montre nou, anfen, lè w fin ranpli l, kòman sa ye e kòman w kapab itilize fòmilè elektwonik online ke Repiblik Dominikèn mete an vigè. E mwen vle raple nou, se pa kont Ayiti yo mete l, pa panse sa, ni moun k ap kòmante yo. Se yon mezi ke gouvèneman an pran pou ke li kapab dijitalize peyi an e gen kontwòl tout raketè, ke se swa raketè dominiken, nenpòt peyi ke li te kapab soti an. E pa mete nan tèt nou se kont Ayisyen. Bon, kòm mwen te di deja, nou gen ti difikilte nan domèn sa, se sa k pèmèt ke nou ka twouve desizyon an vrèman li pa o pwofi de nou. Si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. Se la nou mete fen nan tout enfòmasyon nou pou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo pour de nouvelles informations. Bonjour, pa gade granmoun nan je, wa viv lontan. Au revoir.